rive an Repiblik Dominikèn? Kisa k te motive w pou w ale, pou w rive kay vwazen an? Bon, lè m te fini etid klasik mwen, ou konnen Ayiti, m se nèg pwovens, donk m pa t twò renmen Pòtoprens lan, piske m pa t abitye la. Donk m te deside rantre Sendomeng. Men nou te ka di tou, ou pa t abitye a Sendomeng, men ou te prefere Sendomeng. Wi, m te prefere Sendomeng vi jan sitiyasyon Pòtoprens toujou ye, m pa twò renmen Pòtoprens. M te oblije ale Sendomeng pito. Èske w te gen fanmi w deja ki te la ap tann ou an Repiblik Dominikèn? Non. Kouman entegrasyon an te ye? Eksplike m entegrasyon an, lè w rive. Bon, lè m rive Sendomeng, m te jis gen kèk zanmi kondisip ki te la kèlke mwa avan m. Ok. Donk, lè m rive, entegrasyon an pa t twò difisil pou mwen, piske m te gentan gen zanmi la. Ok. Tout peryòd ou ap etidye an Repiblik Dominikèn, ou genyen fanmi w ki te toujou ap sipòte w? Wi. Ou etidye, e lè w fin etidye kounye a, ou diplome, kisa k vin pase? Boukante lapawòl. Bon, mwen menm m poko diplome, m se etidyan finisan nan jeni sivil. Ok, men antretan, èske pandan tout peryòd etid lan, se fanmi w ki sipòte w nèt ale? Non, rezon an se ke depi mwen menm, mwen menm depi lè m te antre, lè m wè sitiyasyon an, m poze tèt mwen kesyon èske fanmi m ap ka sipòte m pandan tout tan?